Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, se Sabi Design Vlog. Jodi a la, mwen pote yon bèl ti vlog pou nou, pou m fè rezime pou nou de kòman jounen bò lanmè a te ye vandredi ki te 3 avril la, ki se te vandredi sen. Ok guys, jan n ap gade nan intro a la, se konsa tout bagay te ye. Se konsa moun yo t ap enjoy yo yè bò lanmè Flaman an. E ok, mwen menm mwen te la, mwen te byen enjoy mwen, byen benyen, manje pwason. So, mwen ap mande w pou ret nan videyo a jiska lafen paske ou pral jwenn bagay, paske gen anpil bagay nan videyo sa. Mezanmi, se konsa tout bagay te ye. M ap fè nou konnen, si nou wè jounen sa te arive posib, se akoz de Lisnò Mix, ok, ke anpil moun konnen sou Lisnò Sound, paske misye se enjenyè son, misye gen anpil son pou ou menm ki ta renmen misye vin jwe pou ou nan yon aktivite, ou ka rele misye nan 47 85 87 90, 47 85 87 90, ok. M ap fè nou konnen tou te gen anpil lòt DJ ki te la, tankou DJ MC Mix, DJ Archie Mix, ok. Se yo menm ki t ap bay anpil plezi, se yo menm ki t ap fè moun yo enjoy pandan moman sa. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke sèl fason nou ka sipòte travay la, se lè nou abòne avèk paj mwen yo, se lè nou kòmante, nou j'aime, ok, paske kòmantè nou yo vrèman enpòtan, paske n ap di m sa nou panse. Jan n ap gade a la, sa se Djima ki nan lanmè a la, ki ap mete anpil plezi nan lanmè a, k ap chame piblik la la, mezanmi. M ap fè w konnen ke e ou menm ki pa t la nan jounen sa, ou pèdi anpil, anpil, anpil bagay. Paske, jan n ap gade a la, te gen anpil moun. Moun yo te vin enjoy yo. Pa paske, malgre pwoblèm peyi a, ok, malgre peyi a, tout bagay pa ok ladan, ok, men moun yo te pran jou a pou yo te byen vin enjoy yo, mezanmi. Jan n ap gade a la, moun yo te vrèman kontan pou jounen sa, ok, moun yo te santi yo byen. La nou gen DJ Liston Mix k ap ba moun yo dwèt, k ap ba moun yo plezi, ok. Mezanmi, moun yo te byen enjoy yo, ok, moun yo te byen enjoy yo yè. Paske se la plezi a te ye, l pa t lòt kote. Paske sa toujou fèt chak vandredi sen, toujou gen yon jounen de mè Flaman, ok. Si w pa t konn sa, m tou di w sa, ok, pou lòt ane ou pa rate randevou sa ankò, ok. E ou menm k ap gade vlog sa, lòt ane, e an 2027, si Dye vle, kounye a ou ka vin nan jounen an, vin enjoy yo, ok, vin benyen nan lanmè, vin byen manje pwason, vini ak fanmi w, vini ak madanm ou, vini ak mennaj ou, ok, vin enjoy yo, vin bwè kleren, e sa l ye. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke tout bagay te pase trè byen, ok, tout moun te enjoy yo san vyolans, pa t gen okenn moun ki te goumen, pa t gen okenn pwoblèm, pa t gen moun ki te sou tou, kòmsi yon fason pa gen kontwòl tèt li, ki t ap kreye dezòd, pa t gen sa, ok. Se yon jounen tout bagay te pase byen, ok, moun yo te sèlman vin enjoy yo, vin pran plezi yo, vin manje pwason, vin bwè ansanm ak zanmi yo, san vyolans. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke medam yo te vrèman cute anba sa, ok. So, sa se mwen menm n ap gade la k ap fè ti videyo bò lanmè a, ok. Sa e timoun yo, mezanmi, k ap enjoy yo, ok. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke se yon lanmè tou, mezanmi, ki cute, ok. Mezanmi, jan n ap gade a la, ou menm ki pa t la, ou pèdi, ok. Sa se dlonnen bò lanmè Flaman an, ke tout moun sa yo te vin enjoy yo nan jounen demen sa, Ok, moun yo te vin enjoy yo. Ok, mesye n ap gade lòt bò a la, se papa m ki t ap enjoy li tou, ki te vin fè yon ti benyen. Ok. E an nou swiv. Ok mezanmi, jan n ap gade a la, se konsa tout moun t ap enjoy yo tou. Ok, kounya la, m panse n ka wè m bò lanmè a, n ka di, oh, se pa e bò lanmè a m kanpe? Èske m pa t ap benyen tou? Wi, m t ap enjoy mwen tou mezanmi, m t ap benyen tou. Oh, se tout moun ki te vin voye strès ale mezanmi. Mwen menm tou m te vin voye strès ale, ok. Sa se mwen menm ansanm avèk patnè m yo ki te la. La nou gen Jima, nou gen Michael, kameramann mwen an, nou gen Gèdi, nou gen David, epi nou gen yon lòt patnè ki se Dòdi ki ansanm avè m la. Mezanmi, se konsa nou t ap enjoy nou. Ok, nou te gen Jima ki te pral pran pwason atè a, ok, pote pou nou. La, sa se pwason nou ap manje la, mezanmi. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke n te byen enjoy nou, mezanmi. Ok, vibe la te anraje, mezanmi. Paske m kapab di nou, ti moman sa yo, nou bezwen yo. Paske peyi a deja chaje strès, ok, se sèl fason ki ka ede nou konbat strès la, ok, se lè nou al pran ti plezi sa yo, mezanmi. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke demen se anivèsè m ye, demen se 5 avril, ok, se anivèsè m, ok, li ap fè m 9 an, se anivèsè m, m ap fè nou konnen, e ou menm ki zanmi m, e ou menm ki toujou y ap sipòte travay la, ou ka voye yon ti kado mwen demen 5 avril la, ok, ou ka ekri m oubyen rele m nan 46 03 19 64, ok, voye kado pa w la, mwen ap tann ou. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke te tèlman gen plezi nan jounen sa a, ok, si m te pran tan m pou m te filme tout sa k te gen nan jounen sa, mezanmi, videyo sa t ap twò long, ok. Men se yon ti vlog ke m te fè pou nou, kote pou m te rezime, ok, sa k te pase nan jounen an, ok, pou m te montre fanatik mwen yo, ansanm avèk lòt moun ki pa fanatik mwen yo tou, kisa k t ap pase nan jounen an, ok, pou m te montre nou kòman jounen an te ye, ok. Mwen te fè ti videyo sa pou nou, ok, pou m montre nou kòman tout bagay te ye, guys, ok. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke jounen sa pa t lòt kote ke Flaman bò lanmè a, ki gen yon ti sounon ke anpil moun konnen ki se Glonnen, ok. Se la ke tout moun sa yo te vin enjoy yo, se la tout moun sa yo te vin pase ti moman sa pou yo te vin byen enjoy yo. M ap fè nou konnen ke moun yo fè prèske tout jounen an nan lanmè nèt, ok, kote moun yo ap benyen, y ap manje pwason, y ap bwè. Mezanmi, m ap fè nou konnen ke medam yo anfòm tou anba a, ok, medam yo vrèman anfòm, ok. Sa se mwen menm, Jima, ki bò lanmè a la, kote m t ap eseye fè yon ti danse, malgre m pa konn danse, men ou konnen, gen kèk fwa, vibe danse a moute w, san ou pa menm konn danse menm, ok guys. Mezanmi, mwen ap fè nou konnen, pou jounen sa te arive posib, mezanmi, se pa sèlman moun Flaman ki te la, ok. Te gen anpil moun Lozandje tou, ok. Te gen moun ki te soti deyò, ok, zòn Tèt Letan, Divèje, Aken tou, ki te vini vin enjoy ansanm avèk nou bò lanmè Glonnen an, mezanmi. Mezanmi, se jan m te di nou deja, tout bagay te pase trè byen. E m panse n kapab wè sa tou. Tout bagay te ok, tout moun t ap enjoy yo. Ok, san vyolans, san pwoblèm. Ok. Mezanmi, la, mwen ap mande w, e ou menm ki poko abòne, pase fè sa kounya. Ou ka fè sa sou Facebook, ou ka fè sa sou YouTube, ou ka fè sa sou TikTok. Se yon sèl non li ye. Se Saby Design Vlog. Pa gen de. Mezanmi, jan nou kapab wè l la, Vibe la te toujou kontinye, vibe la pa t kanpe, ok. Moun yo te toujou ap pran plezi yo. Mezanmi, se la pou te la, pou te wè bèl bagay ki te gen nan jounen sa, ok. Paske nou te enjoy nou anpil, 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 ok. Sa se mwen menm ansanm avèk patnè m yo ki te toujou nan kannòt la, ki t ap enjoy nou. Sa se kèk ti mesye ki t ap jwe boul, ki t ap fè ti pas. Ok. E mezanmi, jounen an te bèl paske te gen anpil vibe. Te gen anpil, anpil vibe. Te gen anpil moun ki te peye prezans yo tou, ki te vini. Ok. Moun yo te byen enjoy yo. Epi tou, nou te jwenn lanmè a vrèman bèl. Lanmè a te kalm. Ok. Se sa k fè moun yo te byen enjoy yo. Moun yo te byen pase tan nan lanmè a pou yo ka benyen. Ok. Sa se moun yo nou ap gade la ki te kote son an te ye a. Ok, la nou gen Liston Mix ki te toujou ap ba moun yo dwèt. Paske se 3 DJ sa yo sèlman ki t ap bay moun yo plezi pandan tout jounen an. Se te DJ MC Mix, DJ Achi Mix epi DJ Liston Mix. Se 3 nèg sa yo ki te kenbe jounen an, ki t ap ba moun yo vibe. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te ret gade videyo sa jiska lafen. Ok, sa vrèman fè m plezi. Mwen ap mande w pou pataje videyo sa pou plis moun ka wè l, pou like li, pou kite yon kòmantè pou di m kisa w te panse de jounen an. Ok, pou di m kòman vibe la te rive sou ou. Èske l te manke w? Èske w te regrèt ou pa t la? Pou di m kòman sa te rive sou ou. Mezanmi, mwen ap mande nou, ou menm ki poko abòne avèk paj mwen yo, fè sa kounya. Ok, monte sou YouTube, Facebook, TikTok, ekri Saby Design Vlog pou ka abòne. Ok, mèsi tout moun, mwen te kontan ansanm avèk nou, n ap wè nan yon pwochen vlog. Bye bye.